Wi, m konekte. Ok, m pral montre ou kòman ou kapab tcheke pou wè èske ou nan sistèm nan, sistèm isi a, oubyen èske sit a ou li menm li sòti. Kisa w fè? Ou ba l yon google. Ok? Ou ba l yon google. Apre w fin ba l yon google, kounye a w ap tann li. Kòm mwen genyen login nan, li deja la, sou pa m nan, ou wè, li make login. Men si l pa make, si w pa jwenn pa w la la, w ap make l la, login. Ok? Vwala. Make login. Apre w fin make login, w ap wè l monte la. Apre l monte la kounya la, ou klike sou li. Apre w fin klike sou li kounya la, ou wè, yo gentan ba ou kote pou make usuario, contraseña. Ou fè yon ti agrandi l, paske m fòk mwen wè sa m ap ekri a, m kòmanse pa wè. Ou klike sou usuario. Sou usuario sa a, li di mwen se, m p ap di non. Li di mwen se 1, epi 19, 51. Kounye a, m ale nan contraseña. Li di mwen se Ok. Kounye a la, apre m fin make usuario y contraseña, m ale nan iniciar sesión. M klike sou li. Apre m fin make, m fin klike sou li, kounye a m agrandi l kounye a la. Pou m wè ki kote m prale. Kounye a m prale koulye a nan mi perfil. Wè, sa vle di non moun nan moute. Pechote 1951. Ok? Kounye a m ba li nan mi perfil. Apre m fin ba l nan mi perfil koulye a la, yo mande m èske m vle sere sa a. M ap di wi, paske si yo mande m pou m refè l ankò, si moun nan pèdi ba contraseña yo usuario a, m ap tou gen l la mwen menm. Ok? Koulye a, mwen agrandi l. Koulye a, kisa m fè? La a, kote ki make mi página, anba mi página, li make aplicación, certificado, editar información. M pa nan editar información. Ni tou m p ap chache certificación. Sinon, m ba li aplicación. M ap tann li kounye a la. Apre m fin ba li aplicación, m ap tann li pou l di mwen èske sit a m sòti oubyen non. Sa vle di si sitwayen sa a li menm li pa t nan sistèm nan, li pa t ap monte menm. Ok? Li pa t ap monte. Se paske l gentan nan sistèm nan ki fè w wè l monte. Ki fè yo ban mwen non ki se Petion kisa sa, kisa sa, epi ki pèmèt m ka ba li nan mi perfil. Koulye a m ap tann li, m ap tann li. Nèt la yon ti jan, m ap tann li. Ok. M ap tann li. Ok. Oh, sa k pase l? Ti jan lan, hein? Li yon ti jan lan. Sa se lè ou nan sistèm regularisasyon nan. Ok? Sa se lè ou nan sistèm regularisasyon nan. E si ou pa ladan tou, ou p ap monte. E jis kounye a, li poko vle ban m pase. Paske la, li dwe ban m kote pou l di mwen, men ki lè sitwayen sa a li menm, li te depoze. E si l sòti, y ap di li sòti. Ti moman. Ti moman, ti moman. Ann tann yon ti kal. Pou telechaje. Tann li. Èske se nèt mwen ki lan konsa? Oubyen m pa konnen. Ta dwe gentan monte. Ok. Yo di m la genyen verificar que es un ser humano. Men wi, men se yon ser humano. Ok, kounye a l ban m pase. Ok. La a nou antre kounye a la a. Yo di mwen li solisite pou l kapab renove sètifika l la. Yo di m li depoze depi 16 5 2024. Epi yo di mwen jis kounye a la a, imprimir el horario de envío. Ban m gade la, m tcheke la pou li. Sa mande la. de recibo, caja, wi. Nombre y apellido, Silvania Petion, telefòn, sesi sela, se lòt bò. Yo di konsa, para recibir extranjería, Avenida Mayor, esquina, sesi, sela, se lòt bò, Santo Domingo. Hein? E, alò la a, jan yo di m nan, sanble sit li a li menm li sòti. Ok. Paske yo pale mwen de caja. Hein? Recibo de caja. Men yo ta dwe ban mwen tout enfòmasyon nèt. La mande pou l kapab enprime sa a. Pou li ale avè l. Ok. Si yo mande pou l enprime l. Mwen screenshot li la. M gade sa m ka fè, color, diseño, papel, ok. Screenshot li, m pral voye l bay mèt li. Ok. Donk se sa yo mande. Se sa yo ban mwen la a. Kòm dokiman oubyen kòm sesi, sela, se lòt bò. Ok. Alò la a, l ap gen pou l pase nan imigrasyon, l ap enprime, hein, l ap enprime fèy la, li prale avè l. Ok, se sa yo di la a. Imprimir la hoja de envío, l ap enprime l epi l prale avè l. Ok, men la a,